Mwen, m ap mennen yon batay pwòp, Clarens. Mwen pa dakò avè w lè ou mete tout moun nan menm panye. Keseswa pou laprès oswa pou politik. Se yon près pouri santi, Clarens, ki gen an Ayiti. E se si depi bèl lirèt. Jodi a li vin pi mal, paske moun kounye a yo pi visye, yo pa fè l an kachèt, yo fè l avèk vwa ouvè. Mwen rete yè, Clarens ekri m, li te 9 è 55 nan maten, sa vle di donk m potko menm fin avèk emisyon m t ap fè yè maten an. Paske yè m fin a 10 è 6 yo konsa. Misye di m, Roudy kote w jwenn ak bagay w ap rakonte yo? Gen de bagay ou pa dwe di, lè ou di se jounalis oswa direktè opinyon w ye, se pa serye. M mande kisa l ye la a? Paske mwen pa jounalis, m di mwen pa jounalis non. Menm yon batay, men m ap mennen yon batay kont vakabondaj an Ayiti, paske laprès pou anpil nan fè tolerans a mennen peyi a kote l ye la. Se repons la m ba misye. Men misye poko pale, m pa konnen de kisa l ap repwoche m. Kon la li di, lè w ap mennen yon batay pou peyi w, se byen. Men ou dwe verifye yon enfòmasyon pou pa defole laverite. Lè ou pa konnen, ou mande, se lè sa a batay la ap pwòp. Moun y ap rele machann mikwo yo. Yo fè l ouvètman jodi a, yo san pidè. Men se yon près ki pouri depi lontan. Se yon près depi lontan k mare sosis li a moun k ap fè peyi sa mechanste. Près sa pa janm lòt jan non. Sa di donk, lè yon moun lè yon bagay, si w pa ka fè otokritik li, pou w wè sa ki bon avèk sa k pa bon, enben, n ap ere. Sa k mennen peyi a la a? Se sitirans, tolerans, tout bagay nou fè nèt wi k mennen peyi a la a. Kounye a, mwen di, ou poko janm di m non, kisa mwen di ki pa sa a. Paske m pa konnen sa l ap repwoche m nan. Ou mèt mete sa misye ban m kòm repons lan, m ap mete l la pou gran piblik lan. Paske mwen, mwen di nou sa deja, emisyon sa m p ap fè l pou mwen, m ap fè l pou peyi a. E angajman m pran nan vi m Clarens, ou pa janm pran l nan vi w, ni kòm sitwayen, ni kòm jounalis. Ou pa janm pran angajman sa nan vi w pou peyi a, kòm ene nan metye sa. Mwen, mwen pran l avèk tout ris li. M pa ka korije vakabondaj ki gen la, paske non sèlman l anpil, mwen menm pou kont mwen pa ka korije sa k gen la. Men m ka denonse. Toutotan m ka denonse, m ap denonse. Misye reponn mwen anpil bagay. Men apre tou ou lib. Se libète lapawòl, bèl bagay. Sa vle di donk si nou vle n a konprann. Jodi a pa gen kontwòl nan anyen. Pa t janm te gen kontwòl nan anyen, Clarens. Jis gen moun ki te vann tèt yo. Pa t janm te gen kontwòl nan anyen ann Ayiti. Gen de moun ki vann tèt yo, swa yo pwo-gouvènemantal oubyen yo nan lòt kan an. E kwa, depi m leve kwa m jwenn li, wi.